Donk, misye pa fè pati asanble isi a ankò, m pa gen kote pou m rasanble bagay, m pa gen depo. Ke Bondye beni w. Isi a ye de tanzantan pou m fè netwa. Èske se Bib m ap fè la? Moun ki ap fache, m wè isi a lè m ta mete yon moun deyò, m wè moun fache. Fè m wè moun ki fache a. Yon moun fache la, leve men w. M flanke w deyò, m fè misye rete nan plas ou. Bon, ou mèt ale wi. Piga m wè pye w isi a ankò. Isi a fò w ka ban m rapò. Ke Bondye beni w wi. Fò w ka ban m ra. M pa ka la, m pa gen yon ti rapò sou ou. Ou la, m pa gen rapò sou ou. Konbyen moun ki konnen frè Junior? Konbyen moun ki konn frè Junior la? C'est mon cousin. E kouzen m li ye. Pitit sè papa m. Men nou konnen levanjil la pa gen kou. Levanjil la pa gen kou. Li pa gen kouzen ladan l. Ke Bondye beni w wi. Donk yè nan reyinyon nou, m te rele l pou l ban m rapò sou vi espirityèl li. Li pa ka di m yon mo. Ke Bondye beni w. Li pa ka di m yon, li pa gen anyen. Li pa janm pwogrese espirityèlman. Ke Bondye beni w wi. Li gen 2 zan nan levanjil la. Li ta dwe bay fwi. Èske nou la avè m? Li ta dwe gentan bay. M pa di pou l gentan bay tout fwi. Men li pa bay fwi menm. Li pa pwogrese menm. M ba l chans plizyè fwa deja. M pa ba w chans plizyè fwa? Hein? M pa pale w plizyè fwa? Lidèchip la pale avè l, yo ba l konsèy. Nou an reprimande l plizyè fwa. Li pa janm avanse. M pa, li lakay mwen pandan 2 zan. M pa jwenn okenn rapò. Li vin legliz lè l vle. Byen ta. M pa jwenn okenn rapò ekonomikman palan kòman l avanse nan vi ekonomik li m ap ede l la. Non, levanjil la pa konsa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ou p ap vin granmoun di nan levanjil la san konn anyen. Fò m konnen m ka fè yon wout avè w. Si w ap pran levanjil la, fò m konnen pi devan w ka ansenye. Ke Bondye beni w. Sa m ba ou a fò w ka. Sa m ba ou a fò w ka. Donk misye pa gen, misye estéril espirityèlman. Donk à partir de jodi, il ne fait plus partie de cette assemblée. Il est expulsé de cette assemblée. Li pa gen dwa pou l vin legliz la la ankò. Kot kat ou, frè m? Hein? Oh, wè, m te gentan pran kat li deja. Se chans m t ap ba li. Li pa fè vyolans. Donk, m pa gen rapò. Paske lè m, si m pa pran rapò pou ou, sa m pral di Bondye? Paske fò m bay rapò pou ou. Fò m ka di Bondye, men frè Junior te ban mwen. Il t'a, li resevwa pawòl ou. Èske Bondye beni w la? Èske nou la avè m? Il a gardé ta parole. E pa sa nou te wè Jezi t ap di? E pa sa Jezi t ap di? Men si Jezi pa t gen yon rapò, ke Bondye beni w. Si Jezi pa t gen yon rapò pou disip yo, li t ap ka pale konsa? Se paske li te suiv, pa vre? Li te wè ke yo te ga, li te suiv konpòte. Ebyen, sa m pral di la, m pral di Junior te gade pawòl? M pral di Junior te konn Bondye? Non. Piske m pa gen rapò de ou, m jwenn ou steril, e tèks la di moun ki steril la, sa w dwe fè avè l? Koupe l je, tout arbre qui ne porte pas de fruit sera coupé et jeté au feu. Ke Bondye beni w. Jan 15 di, tout sarment qui ne porte pas de fruit, kisa y ap fè avè w? Y ap koupe w. Ou mèt gade wi. Ke Bondye beni nou. Donk misye pa pwodui. Kisa Bondye pral jwenn de ou? Kisa moun ka jwi de ou? Depi se moun ki isi a la, aprè 2 zan, fò m tande pawòl la nan bouch ou. Pa, 2 zan se plis wi. Ke Bondye beni w. Men fò m tande w ka di yon grenn pa. Fò m wè vi ou kòmanse chan. Donk misye pa fè pati asanble isi a ankò, m pa gen kote pou m rasanble bagay. M pa gen depo. Ke Bondye beni w. Isi a ye de tanzantan pou m fè netwa. Èske se Bib m ap fè la? Moun ki ap fache, m wè isi a lè m ta mete yon moun deyò, m wè moun fache. Fè m wè moun ki fache a. Yon moun fache la, leve men w. M flanke w deyò, m fè misye rete nan plas ou. Bon, ou mèt ale wi. Piga m wè pye w isi a ankò. Èske nou la avè m legliz la? Èske nou la avè m legliz la? Levanjil la pa yon kote pou al fè zan ou pa konn anyen. Pa janm avanse. Gen moun m pral pran la, pa m wè yo pa ka adore. Ou konn valè tan la ou pa ka adore. M pa di ou ka parèt ou parèt fò w adore. Men apre yon de twa mwa, fò m wè w gen kantik. W ap balanse kantik. Fò m tande w di yon alelouya. An ou toujou dou? Bay rapò m ka bay de ou. E pa fè sanblan non. Mwen gen moun k ap fè sanblan k ap gade m. M konn lè levanjil travèse moun. Ke Bondye beni w wi. M konn lè levanjil. Pral pran rapò semèn nan la, ranje kò nou. M bezwen rapò tout grenn moun ki la. Pou m konnen depi lè w vini an ki avansman w fè. Sè Anelcy ki avansman w fè. Sè Wideline ki avansman w fè. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Pastè a mete kouzen l, frè Junior deyò aprè l fin pase yon nonb de tan, anviwon 2 zan ap swiv li, li pa remèt li anyen kòm pwogrè, li pa remèt li anyen ke l t aprann. Daprè nou menm k ap li videyo a, k ap tande l, Kisa n konprann de sa? Èske li gen rezon se deyò pou l te mete l? Oubyen èske l te kapab ba l yon sanksyon, sanksyone l pandan yon tan? Kisa n konprann de videyo a? Ki reyaksyon nou menm, antanke lòm oubyen antanke pastè, evanjelis, apot k ap li videyo sa a? Kite yon kòmantè pou di m kisa w konprann de pastè a. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Pa bliye, abòne! E pataje e like paj la. Ou sou paj PQV Holden e Pwogrè. Bondye beni w.